Bonjou, bonswa timoun, kijan nou ye? Se zanmi w Guerrier Ricardo di Piranha ki retounen avèk ou ankò sou chanèl Zangle Imaj kote ke nou pral montre w kèk bagay ki ka fè w wè lè mari w oubyen madanm ou ap twonpe w. Rete konekte ansanm avèk nou, pa bliye zanmi m fòk ou abòne avèk chanèl la epi pataje videyo nou yo dekwa lè ke nou lage yon videyo pou plis moun kapab wè l, lè sa, sa ap pèmèt nou fè plis siksè. Mèsi paske w te pran swen epi ou te bay tan w pou te kapab abòne avèk chanèl la. Nou pral antre nan manman penba jan ke gran tit lan te anonse l lan. Zanmi m, èske w pa panse se mennaj w ap twonpe w, menm li menm ankò ap di w sa endirèkteman? Ou pa panse sa zanmi m? Ann pran le cas d'une femme. De nature, nou konnen ke medam yo pale anpil. Sa, nou konn sa. E nou konnen tou, konpòtman medam yo, li trè fasil pou l chanje. Fòk nou aprann sa, mesye. Ebyen, le pli souvan, lè ke fi an pa gen ti besti l pou l di ti pawòl sekrè l yo, e ou l ap di yo endirèkteman wi, ou p ap prete atansyon, ou p ap konprann sa, men avèk mwen, apati de jodi a, w ap konn tout bagay k ap pase. Teknik nimewo 1, kit fi, kit gason, premye fason ke yo pral di w yo gen yon lòt mennaj oubyen ke yo gen yon nouvo mennaj, se nan abitid yo ki pral chanje brèf, oubyen nan nouvo konpòtman ke yo vin genyen yo. W al wè yon sèl kou, pandan y ap pale avè w swa nan telefòn konsa, y ap di w, o, cheri, m gen yon mesaj. Bebe, m ap rele w talè. Pandan w ap pale konsa, ou nan konvèsasyon pwofon ansanm avèk li, l ap di w sa yo. Lè sa a, ou mèt kwè m zanmi m, se lòt moun nan ki voye yon mesaj ba li, oubyen ke se lòt moun nan ki rele l, oubyen se lòt moun nan ki montre l ke li ta sipoze rele l kounye a, imedya. Lè sa a l pral di w, bebe, m gon zanmi m ke m pa janm tande ditou, li di m rele l kounye a, ban m al rele l pou m wè sa k genyen. Ou konprann? Oubyen l di w, bebe, m pral li yon voice enpòtan la. Talè cheri m ap rele w. Donk fòk nou trè pridan, se konsa souvan nouvèl relasyon yo kòmanse. Byen. Dezyèm teknik ki kapab montre w ke fi an gen yon nouvo mennaj oubyen fi an gen yon lòt mennaj, e lè l di w, baby, m gen yon ti nèg bò lakay la k ap koze avè m wi. Oubyen, m gen yon ti nèg lekòl la k ap koze avè m wi cheri, li pa mal ditou non. Li trè bèl menm jan avè w. Donk, m ap bann mesye, fòk nou gentan met nan may nou, met nan tèt nou ke nou pa gen fanm sa pou kont nou ankò. Ok, lè sa, fanm nan pa vle di w bagay la egzakteman, men li jis eseye w ansanm avè l konsa, epi aprè, pou l ap gade kòman w t ap reyaji. Donk, se pratikman yon moun ki pral pran endepandans li. Ou konprann? Li sòti yon premye fwa, li pa antre. L ap gade konpòtman w pral gen anvè li menm, l ap gade sa w pral di l. Ou konprann sa m vle di w? Donk, depi ke w pa pale anpil, ou pa di l anpil, ou pa di l anyen, oubyen ou just pale epi w fini, nan demen, oubyen apre 2 jou, li prale l ap fè 2 jou deyò. Aprann sa zanmi m. Twazyèm fason ke w pral konprann trè byen ke mari w oubyen madanm ou gen yon lòt mennaj, se lè ke l ap sòti san w pa konnen, li fèmen telefòn li detanzantan, san telefòn li pa dechaje. Ou konprann? Lè w twouve w nan milye sa menm, zanmi m, m p ap ba w manti tèt ou ap kale anpil. Sitou nan moman fèmen telefòn nan. Donk, fòk nou fè anpil, anpil, anpil prekosyon, mesye, avèk jan de bagay sa yo. Lè ke nou twouve madanm nou, mennaj nou, oubyen mari nou nan sitiyasyon sa. Donk, fòk nou met grif nou deyò pou nou rekipere nèg nou oubyen madanm nou. Pou nou di non, sa pa pase konsa. Fòk nou pran de desizyon. Bon, m pa di nou al kale fi a, non. M pa di nou al ba l kou. Dayè, se pa sa yo k desizyon. Lè w fè sa yo, se korije w korije l pou menm nouvo mennaj sa ke li genyen an. Nou konprann sa m vle di n? Donk, lè m di n fèt atansyon an, se kòmsi m ta di w, envite l sòti, epi mete l chita pou ke w pale ansanm avèk li. Paske sa k rele kominikasyon an, se li ki baz lanmou. Se sa k ka chanje l nòmalman. Oubyen chanje l e fè l konprann ke direksyon ke l fè an pa bon pou li. Ou konprann sa m vle di nou? Donk, se pratikman konsa. Alò, se tout sa n te pote pou nou jodi a. E nou swete w toujou pataje sa ke nou lage yo. E pa bliye fòk ou abòne a chanèl la zanmi m si w pa t ko fè sa. Epi pèmèt aske fanmi w, zanmi w yo gade videyo nou yo. E pou yo kapab swiv tout sa k ap pase.